Kounye a la, sa w vin fè la? M pa di w m pa bezwen w ankò. Kòman ou pa bezwen m nan? Ou pa konn sa w ap di an. Ou konnen m renmen bakchat mwen, m renmen tout afè m bay. Imajine w ap ban m yon bakchat, vant ou gentan rive atè anvan. Oh, kòman sa? Sa vle di m pa byen ba ou l? Ou pa byen ban mwen. Men odasye, gade fè figi nèg la. Ou pa menm dous, menm 30 segond ou pa ka fè. Se kounye a w wè m pa dous? Alova, si m ta di w ban m yon inèdtan menm. Sa vle di la pou m ba w 30 segond sa la, sa vle di la ou pa satisfè toujou? M pa satisfè. Sa fè w pa satisfè a? Youska, se pou kite nèg ap derespekte w, m tande menm 30 segond ou pa ka fè. Ebyen sa regade w, m ap pale a mari m ou vin foure bèk ou ladan. Ou pa ka fè 30 segond. M pa mande w lapawòl, m pa mande w Youska, lapawòl. mwen menm w ap vekse jounen jodi a. Men menm ou konn prete kilòt, ou bliye Youska? Sa pa gade m. Kilòt tanga m nou te prete tou dènyèman la, e nèg sa w te al bay cho. Sa pa gade m, ak kilòt pinèz ou a, se yon favè m te fè w wi. An jounen jodi a l pinèz, m byen kontan l pinèz, paske lè w mete l pinèz l ap mòde tèt krèk ou l fè w dous. Ey, bèl papi, an pasan, ke m kite l de kote, m tande l pa ka ba w 30 segond. Mwen menm lè w wè m sou kabann mwen a nèg mwen, m ba l 5 èdtan, sa w panse? Wè m byen sexy, dayè m te tande w t ap pale de bat chat. Lè m ba ou l vant mwen p ap rive atè, wè m ap ba ou l konsa. Rete, ti nèg mwen an, gad yon zèzèk sou moun, oh oh. Youska, Youska, si w te ka ba li l byen, e pa mwen k t ap vin kanpe la. Papi, sa w di, sa w deside, ou pral eseye avè m? A kiyès ou pral eseye a? Lè goute w bebe, ann ale. Ou pèdi nèg la.